mwen salye nou, zanmi laprès, e atravè nou, oditè ak telespektatè yo. E dife a kòmanse apeprè, m kwè, vè 10 è. A 11 è, PM nan voye yon mesaj ban mwen, e sou enstriksyon ni, li mande m pou m antre Okap maten an o premye vòl elikoptè pou m vin travay avèk meri yo, meri a, delegasyon pwoteksyon sivil pou nou bay, pou nou pote ba li de solisyon, de pwopozisyon de solisyon a dram ki pase nan mache piblik Okap. Nan diskisyon e apre vizit nou fè sou plas nan mache a, nan diskisyon avèk tout pati konsène yo, notaman avèk la mairie et le délégué du Nord, e nou wè ke gen de lign d'aksyon ki dwe defini, e m pral ba nou lign d'aksyon sa yo. Premyèman, Leta dwe reponn a de zirjans. Irjans, bagay ki pa kapab tann. Sètadi, disi petèt mèkredi ou jedi, fò Leta pote yon repons a yon sèten nonb dirjans. M pa bezwen enimere irjans sa yo. Mentnan, lòt bagay ki prese tou, ke nou dwe fè prese, se jwenn yon espas tanporè ki kapab akeyi mache yo. M kite a meri a le swen pou l di nou ki bò nou vize pou espas tanporè. Twazyèmman, machann yo, nou konnen yo chaje ak pwoblèm, paske gen anpil ki nan mikwokredi, gen anpil ki pran kout ponya tou, men m ta kapab di nou se yon katastwòf ekonomik ki rive ekonomi yo. E nou menm, nan ministè enteryè, nou gen de pwopozisyon ke nou pral fè bay premye minis la, a lèd de tout demach pwoteksyon sivil ap antreprann. Donk sa se yon twazyèm liy d'aksyon ke nou defini. Katriyèm liy d'aksyon an, se kòman n ap fè pou espas tanporè sa a pa vin yon espas definitif, sètadi kòman nou pral atake pwoblèm konstriksyon yon nouvo mache pou lavil di Cap-Haïtien. M pa ka di nou plis sou sa, se de pwopozisyon ke nou pral fè premye minis la, e se premye minis la ki pral bay enstriksyon, paske l ap tann yon rapò imedya nan men m pou l kapab avanse nan kesyon sa. Donk se grand liy d'aksyon sa yo nou pran. Evidaman, nou konnen gen tou la réhabilitation de ce monument historique qu'est le marché de Grigny. Donk sa, nou te avèk ISPAN tou, n ap etidye li. E sa m te ensiste tou, nou te ensiste tou pou demach n ap fè yo, enskri yo nan yon liy de koyerans avèk tout lòt demach ki egziste deja, kote y ap reflechi sou reyamenajman zòn metwopolitèn, nou rele l konsa kounye a, du Cap-Haïtien, e kote tou menm de patnè entènasyonal ap reflechi tou. Se yon okazyon tris, men an menm tan tou se yon okazyon pou nou vrèman avanse nan kesyon reyamenajman vil du Cap-Haïtien, paske nou wè ke se pa pou ryen depi gen yon lapli, gen inondasyon, gen dega, se paske o nivo de vil la, vil la pa t prevwa pou tout moun sa yo, pou tout aktivite sa yo. Donk kounye a, il faut que Leta akonpanye meri a pou nou kapab defini yon lòt zòn metwopolitèn pou le Cap-Haïtien. Donk se sa m t ap di, nou kapab pran kèlke kesyon. N ap kite majistra a avèk delege a pale. Men sa pou m di nou, se ke premye minis la vrèman ap tann, e tout tan l ap tcheke m, wi, l ap mande m nan ki pwen nou ye. Premye minis la ap tann yon rapò pou l kapab aji. Donk, m ap voye rapò pa WhatsApp ba li, men dè demen maten, m gen pou m ba l yon rapò ekri. An fonksyon de sa, li pral pran de desizyon enpòtan pa rapò a sa ki rive a. Donk, se sa m t ap di. Pou le moman, ou ka eseye di nou kòman bilan an li menm li ye bò kote machann yo? Bon, m panse bò kote pa m, mwen kapab reponn kesyon sa. Pou bilan an, nou kapab di nou genyen yon trantèn depo ki boule, nou genyen diferan seksyon yo, tankou seksyon poul, seksyon botanika yo. E m panse an gwo, nou kapab di nou gen apeprè yon bilan de 3500 machann ke nou resanse jiska prezan, men n ap ret tann ansanm avèk kolaborasyon avèk pwoteksyon sivil e responsab mache a pou nou kapab gen yon chif sou bilan.